gen plizyè lòt bagay, nou gen sapòt la, nou gen sapòt kote, nou gen sapòt ki la, nou, sa se yon fwi anpil moun pa konnen. Paske lè ou di yo sapòt, lè ou di sapòt, yo di w sapoti. Tandiske se pa vre, sapòt se sapòt, sapoti se sapoti. La, m p ap pale nou, rete konsa m pale nou de sapòt la, men kounye a nou vrèman nou wè l dirèkteman, li anfas nou. Wè sa, sa mi, se avan yè m pase m pran l anba pye a. Se yon bagay k ap fè pale de li anpil. Fwi sa, fwi sa, sapòt, se yon fwi ki rich avè vitamin. Wè, li rich avèk vitamin. Sa l poko byen mi non. Wè. Manje l avan. Si w vle goute ti mòso m ap ba ou. Ou kapab fè ji avè li. Li trè dous, w ap fè ji avè l, ou pa bezwen met sik paske, èske w konprann, li menm, li menm pou kont li, ou konprann, gen k konn gen 2 grenn, gen k konn gen 3 grenn. Sa a, li gen chans gen 2 grenn. Kiyès ki vle goute? Ok, sa se pye a. Ou konprann, sa se pye a. Ou wè grenn nan, se yon bagay ki kou yon bagay ki vèni. Se yon bagay trè, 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 trè presye, trè poli, byen bèl. Ou konprann? Lè n al nan fwa avèk li, anpil moun ap sezi. Nou konn nou vann grenn, yon grenn sapòt, nou konn vann li jiska 30 dola. Paske se yon fwi yo pa konnen ni. Epi fò m di nou byen tou, nou menm se sa, se sa m fè. Se rechèch m fè nan travay, nan tout bagay k ap disparèt yo, n ap wè si n a vin avè yo. Mwen genyen sou telefòn mwen, w ap wè m gen anpil bagay, ou konnen sa tou, ou konprann? Se rechèch la n ap fè. Gen de bagay ke timoun yo pa konnen, omwen n ap chèche yo pou nou montre yo. La nou gen plizyè lòt bagay nou te ka wè, nou te ka wè nwazèt, men kòm ti tan yon ti jan kout, ou wè. Epi la tou nou kapab wè sapòt la, kijan l avanse, kijan e tonbe l tonbe. M panse chak moun ap gen chans pou yo ta gen yon sapòt. Pou l donnen, omwen l ap pran 6 ou 7 an. 6 ou 7 an. Men, si se nan kote ki genyen chalè, l ap pran pi piti. L ap pran pi piti. E se yon fwi n ap fè pale de li anpil. M genyen l Laplèn, m kòmanse mete l kèk kote. Li poko donnen, men m panse ke li p ap lontan donnen. M pral di w, ansyen pye sapòt nou genyen an, nou ta mèt di li prèske genyen apeprè 100 tan konsa, paske gran papa nou te di nou pye sapòt la te toujou la. E jiskaprezan, pye a toujou egziste, li anba la. Sa vle di ke mwen menm m pa ka di w, paske nou poko fè rechèch pou n ta konnen ki kote l te soti, men apeprè m di w li prèske gen anviwon plis ke 100 tan depi l la. E pye mè k ap miltipliye la, ki fè sa yo la, ou konprann, e depi 100 tan li la. Te genyen, m te nan yon fwa, m sonje yon lè avèk li, gen 2 agwonòm ki te sezi wè li, ou konprann, yo di m se sèl Bomon sou Jeremi ki te genyen l, ou konprann. Men, kòmsi m ta di w la, pa genyen anpil piblisite ki fèt, ou konprann, se apati de sa la, sa nou menm nou vin ap fè la kounye a, m panse ke n ap desann a youn, nou pral goute l, nou menm tou nou pral ede m fè piblisite sapòt la, ou konprann, pou piblisite pou sapòt la. E m pral di nou yon bagay, e nou pral wè la zye, m byen kontan nou anba, nou anfas verite a. Nou wè sapòt sa yo, ti piti sa yo, lè gwo sa yo fin donnen, ti piti yo tonbe, ti piti a pouse nan menm, nan menm, nan menm, nan menm bòk la. Se e kòmsi m ta di w se kouwè kafe. Ou konprann? Sa vle di ke ti piti sa yo nou wè la, yo gen pou yo pare apeprè sou 1 an. Se 1 an l pran ant soti nan flè e bon pou konsome l. 1 an. Ou konprann? Sa a, w ap wè se 1 an li te genyen, kote l soti a, li tonbe, gon lòt piti ki pral pouse ankò, ou konprann, pou l kontinye sik la. Men, sa pa pou di otan se 1 an l pran, wi l pran 1 an, men rekòt la ka ba ou, pye a ka ba ou yon rekòt chak apeprè 4 mwa. Ou kapab jwenn yon grenn. Nan sachè. Tankou m di gen konn gen 2 grenn, gen konn gen yon sèl grenn. Ok. Bon, n ap kontinye. Alò, sa se varyete bannann 320 an, ou wè wotè l menm. Ok. Sa e bannann 320 an. E se yon bannann k ap fè pale de li anpil. Fò m di w byen ke se yon esperyans n ap fè lontan, men kounye a nou vin plis apwofondi ladan l paske lontan nou te konn fè li, nou te konn fè li berejèn a zanmòz paske se fami yo ye. Nou te oblije ke fè berejèn sou zanmòrèt paske lè sa a nou te konnen ke berejèn nan, zanmòrèt la se yon plant sovaj li ye, kèlkeswa kote li ye, l ap fè berejèn nan. Ou konprann? E se sa k fè nou te kòmanse travay sa. Men premye esperyans nou te fè, nou te fè l nan zòn Kakris. Kakris. Ok, nou te jwenn yon pye zanmòrèt, nou te mete omwen 14 grefon sou li. Lè nou vin ap rekòlte, nou vin ap rekòlte, m rekòlte yon sèl kou 77 berejèn. Ou konprann? Sa se di ke se yon travay nou, depi lè sa a, n ap apwofondi li, n ap travay, n ap travay li. Ou konprann? Epi nou menm, nou toujou ankouraje moun yo pou yo kapab fè berejèn sou zanmòrèt. E pa rapò ou konnen se yon plant medisinal li ye kounye a, li bon pou fibwòm, li bon pou kis. E ou kapab prepare l tou, ou mete li grenn nan nan diven, ou konprann, ou kite apre 7 jou, ou bwè li. E mwen menm tou, m se yon moun ki geri de apati de zanmòrèt, paske m te fè abse dlèn lontan lè m te konn ap jwe boul, ou konprann, yo te gen yon medsen fèy ki te fè l pou mwen, bon, m te sanse refè avèk yon fèy ki rele fèy atyè.